Bonjou tout moun, e non pa m se Sufra Robinson, se mwen menm ki prezante emisyon Sa w dwe konnen. Jodi a se yon plezi pou kapab eseye twouve m dèyè mikwo sa a pou n kapab prezante emisyon ke w renmen anpil la. Se vre ke jodi a nou pa gen yon envite espesyal, lè m di envite espesyal sa vle di yon envite dirèk ke kote n ap poze l kesyon l ap reponn. Men nou deside pou n fè w viv yon entèvyou ki te deja pase, ke pwofesè Camille Chalmers, li menm li te fè sou Kit Media. M panse kanmenm sa gen kèk tan, vi avèk sitiyasyon ke n ap viv jounen jodi a nan peyi a. E se yonn nan rezon ki koz m oblije al chache l, yon fason pou m ka eseye fè nou viv jounen jodi a sitiyasyon ke n ap viv lan e kiyès ki dèyè l e ki fòm de estrateji gwoup de moun sa yo toujou itilize e kisa nou menm nou dwe fè kòm fòm de batay pou n sòti Ayiti nan sitiyasyon ke li a. Mèsi anpil. Ban m envite w nan al swiv. Efektivman, yo kapab arete de twa chèf gang, mete de twa nan prizon, tiye de twa, eksetera. Epi pou ba w yon ti kalmi, yon ti moman. Men y ap fè yon jan pou ke enfrastrikti gang yo rete la, pou ke yo itilize lè yo bezwen. Ou wè? Donk, yo bezwen kreye yon sitiyasyon kote ke tout moun about, tout moun pratikman asfiksye, epi ke ou di, bon, sèl solisyon se rele papa ameriken vin sove m. Tout relasyon avèk sa yo rele sistèm entènasyonal lan, li chita sou sa. Li chita sou refize gade w antanke pèp. Refize gade w antanke eta nasyon ki gen kapasite, ki gen direksyon pa l, ki gen opsyon pa l, ki gen kilti pa l. Ou wè? Donk, se sa ki fondamantal. E nan dominasyon sa a, youn nan estrateji yo, se nouri e repwodui yon seri denkapasite. Ou wè? Pa egzanp, Fòs Zame Dayiti, ke nèg yo refonn konplètman an 1915, tout direksyon an, se te Ameriken. Ok? Kounye a, lè Ameriken yo ale, Fòs Ame Dayiti, swadizan Dayiti an, li toujou rete anba kontwòl ofisye ameriken yo, menm si yo pa la fizikman. Laprèv, se ke lè Raoul Cédras bay koudeta, 91, apre sa, tout dokiman deklasifye yo montre ke misye se ajan CIA li ye. Okipasyon 1915 lan, se te yon okipasyon ekstrèmman brital. Youn nan bagay ke yo fè, se ke yo pran Leta, yo elimine yon seri de bagay nan Leta. E youn nan egzanp ke m pran souvan, bon, se la Cour des comptes. Donk, te gen yon bagay ki te rele la Chambre des comptes, ki, dapre Konstitisyon 1889 la, te gen anpil prerogativ pou kontwole kijan Leta, lajan Leta ap depanse. Premye bagay yo fè, yo di bagay sa a pa modèn, sistèm de kontabilite li dezuè, donk fò nou refè sistèm de kontabilite, yo fèmen sa. E se jiska la fen de lokipasyon, vè lèzane 30, ke li pral rekòmanse travay. Donk, e pandan tout peryòd sa a, Ameriken yo ap depanse lajan peyi a san okenn kontwòl. Istorikman, nou wè ke pou kapab kontwole pèp ayisyen, yo toujou itilize de fòm de vyolans konbine. Gon fòm de vyolans ki pase atravè lè enstitisyon klasik, lapolis, lame, Epi gen yon fòm de vyolans ki pase atravè de gwoup plizoumwen enfòmèl, plizoumwen klandesten, eksetera, paramilitè. Egzanp, Tonton Makout. Sa vle di ou te gen Fòs Ame Dayiti, epi anfas ou te gen Tonton Makout. Men se vre, apre sa, yo fè yon minimòm denstitisyonalizasyon, men yo toujou rete de twoup ki fè sa yo vle, ki pa gen ankenn règleman ke y ap swiv. Lè nou menm nou kraze Tonton Makout, e sa se yon eksperyans enpòtan pou nou raple, se 45 mil makout wi ki te gen, te kadriye peyi a. Byen ame, wi. E ke pèp ayisyen reyisi mete do yo atè. Sa vle di ti gang sa yo, nou pa bezwen pè yo, non. Nou kapab, nou gen kapasite pou nou rezoud pwoblèm nan. E apre sa, lè nou rantre nan 86, 87, zenglendo. Tanzantan ou tande nan yon katye, moun ap reyini, antre, epi moun antre, l tire, l tiye moun, eksetera. Apre sa, ou tande atache. Apre sa, ou tande frap. Apre sa, ou tande Guy Philippe. Sa vle di gen yon kontinwite, nèspa? Kote ke represyon an toujou egzèse nan yon konbinezon, nan yon atikilasyon ant fòs piblik plizoumwen enstitisyonalize avèk de mekanism enfòmèl. Wè. E yo toujou envesti dan lè de. E tou lè de toujou konekte youn avèk lòt. Nou kapab rekonstwi de repons sivilizasyonèl a la kriz aktyèl a pati de rezistans e de bèl e ewoyik, pafwa trajik, istwa de rezistans ke nou genyen nan peyi sa. Jodi a, m pa kwè gen anpil moun nan peyi an ki pa konsyan de wòl enjerans entènasyonal la nan kriz peyi an. Anpil, anpil moun konsyan de sa. Alò ke y a 20 tan, gen de moun ki te di w fò nou remèt peyi an bay Lèzetazini. Ou konprann? Donk, m panse se yon konsyans anti-enjerans ki trè fò, ke nou kapab transfòme an veritab konsyans anti-enperyalis.